Biden ou ankò pwogram CHNV. Nou vle, chak fwa nou gen yon ti update, nou bezwen si ke nou ba ou l, paske, again, nou vle si ke ou jwenn bon jan enfòmasyon pou w pa oblije ap swiv tout bagay ki pa nesesèman bon jan enfòmasyon. Donk, m te vini pale avèk nou, m kwè se sa ke sa gen kèlke jou, de kesyon de otorizasyon de vwayaj, ke anpil moun te gen difikilte pou vwayaje. E kòm mwen te di nou, osito ke nou te alète de sitiyasyon an, nou vle di mèsi a tout jounalis Ayiti yo, ki reyèlman fè yon bon travay an tèm de ale ayewopò a, e fè entèvyou avèk moun yo, poze yo kesyon, etsetera. Anpil nan ti klip sa yo, nou te itilize yo pou nou te voye yo bay diferan otorite nan non sèlman USCIS, men osi nan CBP, yon fason pou yo te kapab wè ke lè nou di yo yon bagay, genyen prèv ki montre ke sa k te pase an. E kòm mwen te deja di depi dimanch, e yo te konfime ansanm avèk nou ke menm lòske pwogram nan sou yon poz, sa pa vle di ke pwogram nan kanpe. M te eksplike sa trè klè, e yo te osi konfime ke si ou genyen yon otorizasyon de vwayaj ki valid, ou sipoze kapab vwayaje. Donk, efektivman, e daprè dènyè kominikasyon ke nou genyen, depi pratikman wikenn nan, depi vandredi, samdi, yo te deja enfòme liy ayeryèn yo pou yo te kapab pèmèt nou ke nou te kapab vwayaje. E malerezman, ou konnen, nan kominikasyon, dèfwa gen yon ti delè, dèfwa gen yon ti enkonpreyansyon. Kèlkeswa sa k te fè ki fè m pa t gentan vwayaje, moun ki te sipoze vwayaje, sitou nan dimanch yo, nou reyèlman, you know, dezole du fait ke kominikasyon pa t rive a tan, men nou tcheke ni yè, ni jodi an, e yo di nou ke tout moun ki ale airport yo, ki te genyen otorizasyon de vwayaj yo, yo aksepte yo nan liy ayeryèn nan, e yo espere ke sa kontinye sanzarè. Se youn nan garanti ke yo di y ap kontinye, paske trè souvan, antretan ke yo voye enfòmasyon yo bay liy ayeryèn yo, e tan pou yo menm pou yo resevwa l, pou yo mete l an aplikasyon, trè souvan gen yon delè, e avèk delè a, sa vin fè ke gen yon seri de moun malerezman ki viktim. Donk, ankò yon fwa, nou fè konnen tout pwoblèm yo, nou fè konnen difikilte yo, nou fè konnen moun ki te deja ale airport yo e mentnan ki retounen, etsetera. So, nou espere ke liy ayeryèn yo ap fè tout aranjman pou moun sa yo ki te ale depi semèn dènyè, ki pa t kapab vwayaje, kapab jwenn yon espas pou yo rantre. Donk, ankò yon fwa, nòt la ale, yo konfime ke nòt yo ale nan liy ayeryèn yo, e liy ayeryèn yo sipoze mennen nou vini. E fò mwen di w, se pa ti demach, se pa ti demach, paske aktyèlman la nou gentan gen yon gwoup davoka ki deja prè, ki deja ekri tout deklarasyon yo pou yo voye bay USCIS, pou yo voye bay CBP, pou yo fè konnen ki enpak bagay sa yo gen sou moun. Espesyalman pou nou menm ki t ap tann depi plis d'une année, epi finalman nou jwenn otorizasyon de vwayaj nou, epi pou nou rive airport la pou yo retounen, se de bagay ki ka kreye anpil strès lakay nou. Donk, n ap avèk yon gwoup, n ap eseye wè kisa n kapab fè pou nou mete yon ti pressure sou yo menm pou yo ka konprann ke gen de ka ki bo ke, ou konprann, fò yon ti jan repare domaj ke w koze yo. Donk, men at least m konnen ke pou nou menm, se antre a ki pi enpòtan. Donk, dans la mesure ke nou kapab antre, pa gen pwoblèm. Donk, ankò yon fwa, nou te vle reasire ou ke sa nou te di depi premyè fwa a, se li menm ki toujou rete valab e ke malerezman, pwoblèm de kominikasyon fè ke sa nou te wè a pase, men kounye a, yo retounen ban nou sètitid ke yes, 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 si w genyen yon travel authorization ki valid, ou ka rantre nan peyi a san okenn pwoblèm. Mwen toujou di nou, gen rantre avèk rantre. Lè w rive Ozetazini, kèlkeswa nan pò ke w rantre, genyen sa ki rele yon vetting process. Sa vle di ke yo pral pran, poze w kesyon, mande w anpil enfòmasyon, etsetera, etsetera, yon fason pou yo ka pèmèt ke w rantre. So, aprè vetting process lan, ou ale lakay manman w, lakay papa w, kote w te ale. Men an jeneral, depi ke w genyen yon travel authorization ki valid, ou vle kite peyi a, ou gen yon tikè, ou ta sipoze ka kite san okenn pwoblèm. M te bezwen reyasire nou de sa, se yon fason pou ke mwen di nou ankò, pou nou pa bezwen fè tèt cho, ap kouri sou tèt, paske jiska nouvèl òd, le programme continue en termes de moun ki kapab mete aplikasyon, an tèm de moun ki kapab kontinye vwayaje, e an atandan ke y ap fè envestigasyon. Anpil moun ap poze m kesyon pou envestigasyon. Nou wè ke gen anpil enfòmasyon deyò a, an tèm de men ki sa k pase, men sesi, men sela. Pour vous dire la vérité, jiska mentnan, yo poko de manyè ofisyèl pibliye tout rezon ki fè ke pwogram nan sou poz. Sèl sa nou konnen, se ke pwogram nan under investigation. Poukisa l under investigation? Paske m te di nou deja, gon gwoup moun, sitou o nivo dè repibliken, ki pa vle pwogram nan kontinye. Yo fè tout sa ki posib e imajinab pou yo kanpe pwogram nan. Mentnan, y al gade, yo wè ke gen anpil iregilarite o nivo de sponsor yo. Se sa k fè, akoz de iregilarite sa yo, yo pa vle ap kontinye sou menm baz regilarite a, yo vle pran yon ti tan pou yo reassess de pwogram, pou yo wè egzakteman kote iregilarite yo soti. Ankò yon fwa, gen anpil moun k ap di, men konbyen X, men konbyen Y, jiskaprezan m ap pale avèk ou an la, yo poko janm pataje okenn nonb avèk mwen pou yo di m, èske se Ayisyen sèlman ki fè fwod, èske se Venezuelyen, èske se Nikaragweyen, èske se Kiben? Paske nou konnen tout peyi kapab sijè a fè fwod nan pwogram nan. Donk nou pa vle lage l sou do Ayiti kòmsi se Ayisyen sèlman ki fè fwod. Of course, nou tande genyen sijè de fwod. Gen anpil moun ki fè fwod paske m te eksplike nou nan dènye entèvyou ki te fèt nan youn nan news PP an, televizyon ki pa bò isi yo, padon, yo te fè konnen ke yes, gen de moun ki itilize sosyal moun ki mouri deja, yes, gen de moun ki itilize de adrès ki pa egziste, yes, gen de moun ki ranpli pou plis de moun ke yo ta sipoze ranpli. Men nou pa gen anyen an tèm de nonb pou n di w men konbyen Ayisyen, men konbyen fwod Ayisyen fè, men konbyen Nikaragwen fè, men Kiben, etsetera. Paske m toujou di nou, tan ke mwen pa genyen enfòmasyon an, ki bo ke gen yon dokiman nan men m ke m ka itilize pou m montre ke egzakteman sa m di a se sa, m pa ka pataje l. Ok? Donk, se vrè ke genyen ide de fwod la, men m pa ka ba nou plis eksplikasyon sou ki nivo de fwod until ke mwen genyen yon dokiman nan men m. Mentnan, m te di nou, si nou genyen kesyon, nou te bay yon email ke w kapab voye kesyon yo, paske kesyon yo nou itilize yo pou nou voye yo tou bay USCIS pou yo ka konnen ki enkyetid nou genyen, ki pwoblèm nou genyen, paske se nou menm ki pou fè nou konnen sa k ap pase. Nou genyen avèk nou Ronald k ap di nou nan de twa kesyon yo, ki kesyon ke nou te ekri yon fason pou nou kapab montre nou ke yes, nou prete atansyon avèk sa w voye ba nou an. Ronald, ki kesyon ke nou genyen? Bon, donk nou gen plis ke 200 kesyon ki poze sou kont email la. Prè de 200 kesyon. Antouka, nou di mèsi dèske nou te ekri kesyon yo. Men majorite nan kesyon yo konsantre yo sou moun ki gen otorizasyon vwayaj ki anile, moun ki achte tikè yo deja, ki resevwa mail ki di yo pa otorize vwayaje, avèk moun k ap tann lontan, k ap poze tèt yo kesyon paske yo pa janm jwenn repons. Donk, gen moun ki di ke yo la depi janvye, fevriye 2023, yo pa janm jwenn yon repons. Donk, èske USCIS se sou yo l ap mennen ankèt la ki fè pwogram nan bloke? Paske kilè y ap gen jwenn chans yo menm pou yo patisipe nan pwogram nan? Se yon bòn kesyon, se yon bòn kesyon ke malerezman m ap di ke m pa gen repons pou li, nan sans ke yo pa di nou ke y ap fè ankèt sou moun janvye, fevriye, mas, yo di nou an jeneral pou pwogram nan, le fèt ke gen yon seri de neglijans ki fèt tou de la part de yo menm, epi gen yon seri de fwod yo kanpe l. Men moun janvye, fevriye yo, e mas yo, m ap pataje yon ti bren de bòn nouvèl nan sans ke aktyèlman n ap pale avèk ou a, gen yon gwoup advocate ki deja konekte avèk yon seri de senatè, moun congressman, congresswomen yo, yon fason pou fè yo konnen ke li pa fè sans pou ke depi janvye, fevriye, mas, yon moun mete yon aplikasyon, yo pa janm tande anyen ditou. Sa vle di ke gen yon lueur d'espoir ke petèt avèk aksyon ke elected official, moun ki eli nan peyi a, ki nan gwo pozisyon e ki osi gen yon pozisyon nan anndan imigrasyon, depatman imigrasyon, nan depatman Homeland Security a, yo pral voye nòt sa pou yo fè konnen pou ki rezon tout moun janvye still ap tann, fevriye ap tann, mas ap tann. E on top of that, yo fè nou konnen ke nivo de nouvèl aplikasyon bese. So, si nivo de nouvèl aplikasyon yo bese, yo ta sipoze bay plis atansyon a ansyen yo. Donk, gen yon ti batay k ap fèt pou nou janvye, fevriye, mas, avril, jiska me, yon fason pou yo wè si yo kapab ale resisite sèten dosye. Men pa bliye, gen anpil moun, e sa ke m toujou di benefisyè yo avèk sponsor yo, fòk nou an koneksyon youn avèk lòt. Gen anpil moun ki resevwa de non-confirm. E m te di nou, depi nou te resevwa non-confirm sa, fòk nou chache yon lòt sponsor pou nou mete aplikasyon. Donk, m pa vle pou w ap tann pandan se tan ou nan kategori non-confirm nan. So, li enpòtan pou toujou an koneksyon ant sponsor e benefisyè pou nou konnen nan ki nivo ke dosye nou an ye. Ok, èske moun ki te gen otorizasyon vwayaj, ki te refize nan ayewopò, yo ka tounen ayewopò a avèk menm otorizasyon vwayaj sa a? Oh, bèl kesyon. Tande byen, tande byen, tande byen, paske nou te poze kesyon sa a e nou gen repons. Si ou te genyen otorizasyon de vwayaj e ke nan dat 2 out la, paske m konnen anpil nan nou menm nou resevwa nòt ke yo rantre otorizasyon sa, ke l pa valab ankò, nou tout te resevwa l, yo di nou, si yo te voye dezyèm nòt la ba nou, pa ale ayewopò. Let me say it again. Si w te gen yon premyè otorizasyon de vwayaj e ou resevwa yon nòt ki di ke yo rantre l, ke l pa valib ankò, ou pa ka al ayewopò. Paske si w ale, w ap mete tèt ou nan pwoblèm. Sepandan, bòn nouvèl mwen gen pou nou, ke avan pou ki pa t genyen, se ke lefèt ke nou di yo ke li pa fè sans ke yon moun ki t ap tann depi 1 an, epi finalman l resevwa otorizasyon de vwayaj, epi kounye a pou di l ke otorizasyon de vwayaj la pa valab, li pa fè okenn sans, unless ke w gen yon eksplikasyon pou li. Yo di nou, dans le passé, paske yo konn fè sa deja, se pa pou la premyè fwa, lè yo ba w yon otorizasyon de vwayaj epi yo pran l, se paske gen yon sijè denvestigasyon. Sètadi ke yo panse, e pa ke yo fè yon mal, anyen ki mal, non, tande sa m di an byen. Se paske nan gwoup moun sa yo, dèfwa ou konnen avèk computer ap tcheke, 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 yo panse ke yo bezwen plis enfòmasyon sou moun sa yo avan ke yo aksepte yo vini. So yo di, men sa yo di, m ap di sa yo di, e pa sa mwen di. Yo di, piga nou vwayaje avèk, piga nou eseye vwayaje avèk ansyen an, paske li deja nan computer a, sistèm nan ap deja rekonèt li. Sepandan, yo di avan ke w kouri pou al fè yon nouvèl aplikasyon, pran yon ti tan. Se la a bòn nouvèl la ye. Pou ki rezon? Paske yo di yo pral regade yo ankò pou yo wè èske sa y ap chache an, èske yo jwenn li oubyen èske yo pa jwenn li. So yo di avan w kouri al mete yon lòt aplikasyon, fè yon ti tann. Sa vle di se yon gwo mesaj despwa paske m te panse ke yo te pral di non, pa gen anyen. Yo di se yon ti envestigasyon y ap mennen e ke yo ka retounen get in touch with you pou yo kapab fè w konnen whether or not èske ou kapab vwayaje. Donk nou menm djòb pa nou, nou pral, n ap kontinye pouse pou nou di si moun nan pa gen anyen li te fè, l pa gen yon dosye kriminèl, sponsor a se yon moun ki ka resevwa moun nan e ki gen mwayen, at least fò w aksepte pou moun sa rantre paske pa gen okenn rezon. So n ap kontinye batay sa pou ou, yon fason pou ke nou kapab wè si yo kapab rerele w ankò. E lè yo rele w, fè nou konnen, paske yo trè enpòtan. Si w pa fè nou konnen, nou p ap kapab di yo yon fason pou kapab kontinye fè travay la. Donk, yo di n fè yon ti tann, pa vwayaje. Fè yon ti tann, poko fè yon nouvèl aplikasyon. Donk, kite nou menm n ap batay avèk yo. Disi semèn pwochèn, si w pa janm resevwa anyen, kounye a m pral mande yo sa k ap pase, epi n ap fè w konnen kisa k pase. Alright? Èske si w gen plis pase 30 jou, 530 jou ap tann, èske sa ta vle di yo p ap apwouve w ankò? Non, pa gen sa ditou. Pa gen, e kòm ou kapab wè, gen de, kilè sa yon moun rantre la, li te aplike pami lè premye, premye janvye, nan gwoup janvye a. Sa vle di ke espwa a toujou la, e lè ke w te mete aplikasyon an, espwa a toujou la. Sèl bagay ou konnen, gen yon pakèt dosye teknik, kòm sa di w, dèfwa lè aplikasyon an ale, menm jan premyè fwa, anpil moun ki te resevwa non-confirm yo, ki eksplikasyon? Se kòm di ou pran tout aplikasyon sa epi yo chita yon kote. Epi kounye a la yo tout bloke kote yo chita a. Donk kounye a lè y al relanse yo epi pop, tout moun resevwa mesaj non-confirm. Sa vle di ke dèfwa se yon ti pwoblèm teknik ki fè ke sa pa mache. Sa mwen di nou pou nou toujou fè, se pran e ale nan unsolicited documents, ou menm sponsor ki te fè aplikasyon an, eseye update li avèk lèt de travay oubyen avèk kat kanè de bank ou, se yon fason pou montre ke ou still enterese nan dosye a. Donk, men, m pa ka di w dekouraje paske gen moun ki t ap tann depi dè tan epi ki kounye a e resevwa otorizasyon de vwayaj yo e ki rantre deja nan peyi a. Èske si m te fè yon aplikasyon, USCIS deny li, èske m ka refè aplikasyon an? Sa depann pou ki rezon pou ke USCIS te deny ou. Paske again, nou pa ka ba ou yon repons ki pèsonalize, paske chak ka diferan de yon lòt. Sa di ke si yo te deny li, fò nou konnen pou ki rezon. E pa bliye se sponsor a. Paske an jeneral, e nan 90 pousan, m te kapab di de ka, yo pa gen anyen pou yo wè avèk benefisyè la. Yo genyen pou yo wè avèk sponsor a, paske se sponsor a pratikman ki andose responsablite pou mennen w nan peyi a. So, trè souvan se avèk sponsor a, se pa avèk benefisyè la. Sa vle di ke si yo te deny li, èske se sponsor a yo deny, oubyen èske se benefisyè la ki yo deny? Sa se de bagay ki mande yon one on one pou nou kapab ba w repons. Men si se pwoblèm, pa egzanp, yo te deny ou, paske sa nou rele non-confirm nan pwobableman, si se pa rapò avèk sponsor a ke yo te deny ou, kounye a ou kapab chwazi yon lòt sponsor pou fè mete yon lòt aplikasyon pou ou menm. But again, gen de kesyon ki pèsonèl, nou pa kapab ba w yon konsèy, paske chak ka yo diferan youn de lòt. Mwen te gentan achte tikè pou m vwayaje nan semèn k ap vini an. Epi yè, mwen jwenn yon lòt mesaj ki di m vwayaj non otorize. Kisa pou m fè silvouplè? Se ankò sa m te di w la, se fè yon ti tann, fè yon ti tann, fè yon ti tann, paske again, daprè sa yo di nou, se ke yo pral fè yon ti envestigasyon, e apati de envestigasyon an, yo pral voye yon lòt nòt ba ou. So, n ap espere ba semèn pwochèn, anpil nan nou menm ki te resevwa e ke yo repran otorizasyon vwayaj nou an, n ap espere ke w ap pral resevwa yon nòt. Men sa nou ka pwomèt ou, se ke nou deja kòmanse l, nou pral batay pou ou menm, pou nou wè si yo kapab ba w repons, e pou yo ba w repons satisfezan. Kisa sa mennen m tou avè yon kesyon. M te toujou di nou, depi o depa pwogram nan, right? Lefèt ke se yon pwogram, kòm nou konnen, ki vini de manyè, m te kapab di prèske inatandi. Sa di ke pa t genyen tout preparasyon nesesè pou ke pwogram sa te ale kòm sur la roulette. Se sa k fè nou toujou di w ke osito ke w resevwa otorizasyon w e ke nou konnen ke pwoblèm Ayiti se tèt chaje, osito ke w resevwa otorizasyon vwayaj ou, si w kapab vwayaje next day, if I were you, m t ap fè l. Pou ki rezon? Gade sa k pase, pa egzanp, menm moun sa a ki resevwa otorizasyon an, epi l te genyen pou l vwayaje nan 5 jou. Se nan 5 jou ke yo retire l. Mentnan, si l te vwayaje le next day, maybe li t ap gentan rantre, li pa t ap gentan nan pwoblèm sa. Sa vle di ke otan ke sela depann de nou, m konnen ke l pa fasil, paske menm pou mete rezèvasyon se yon tèt chaje, pou jwenn lajan tikè a se yon tèt chaje, m konnen ke gen anpil tèt chaje. Men dans la mesure du possible, osito ke w resevwa otorizasyon de vwayaj ou, si w ka vwayaje, mwen menm m t ap vwayaje paske m wè gen twòp feblès nan pwogram nan, se sa fè m t ap ankouraje w vwayaje le plus vite que possible. Alright? Ankò yon fwa, mèsi, mèsi pou konfyans ke nou plase nan nou menm pou ke nou kapab pote bon jan enfòmasyon. Kòm mwen di w, pwomès nou alega de ou menm, se ke nou p ap vin ba w okenn enfòmasyon ke nou pa verifye, ke nou pa analize, ki pa fè sans, nou p ap vin ba w okenn enfòmasyon. N ap toujou fè tout sa ki depann de nou menm pou nou pote sèlman enfòmasyon de premyè sous. Ankò yon fwa, nou wè ke moun yo rekòmanse vwayaje, e m te di nou sa, mwen te di nou se te konkli ke tout moun ta sipoze ka vwayaje. Donk, ou wè ke egzakteman sa nou te di an, se li k ap fèt. So, n ap kontinye batay pou ou menm, n ap kontinye voye nòt yo, n ap kontinye pale avèk avoka yo, se yon fason pou ka, otan ke sela depann de nou menm pou ke pwogram nan kapab pwoteje pou otan de nou menm ki kapab rantre. N ap toujou mande w, tanpri, tanpri, ou menm sponsor, ede nou, ede nou, ede nou. Paske lè yon sponsor, de sponsor, twa sponsor lage moun yo nan lari, li fè bwi. Paske lè l fè bwi konsa, y ale, yo kòmanse plenyen ke yo di pwogram nan p ap mache, paske sponsor a te sipoze bay yon èd, sponsor a pa bay èd la. Donk, si se yon sponsor ou ye, ou si e sèten ou pa kapab bay yon èd, mande benefisyè la pou l chache yon lòt moun ki pou ba l èd. Paske lè moun yo vini, nou pa vle wè yo nan lari. Paske anpil moun dekouraje, yo te panse y ap vini yon kote, pa t gen moun ki resevwa yo, men yo nan lari. Donk, tanpri ede, ede dans la mesure que nou kapab pou ke pwogram nan kapab kenbe. Paske se youn ki pou aji byen avèk yon lòt pou ke pwogram nan kontinye. Depi youn ap fè dega, ap fè dezòd, se nòmal ke y ap mete anpil boulon nan pwogram nan. Donk nou espere ke avèk bon konpreyansyon nou, n ap kapab rive kenbe pwogram nan pou kèlke tan. Nou pa janm konnen sa eleksyon pral bay. Pa bliye TPS, TPS, TPS. Pandan ke eleksyon poko vini, ou nan peyi an, ou ka aplike pou TPS, aplike. Kèlkeswa pwoteksyon ou jwenn, pran l, paske ou pa janm konnen ki lè bagay yo ap chanje. Ankò yon fwa, mèsi bokou. À très bientôt. Se te Doktè Gabeau de IFSI. Mèsi. Nou t ap tande Doktè Gabeau nan dènye update sou pwogram Prezidan Biden nan. Pa bliye pataje, abòne. Pou w monte sou paj sa, premye devwa a se abòne, pataje. God bless you.